Salut, salut, salut. Bonjou, bonswa, se zanmi paw Ti Klo. Mwen vini jodi a pou avèk yon lòt bèl videyo. Jodi a nou pral fè yon ti mukbang. Epi nou pral fè yon ti chita pale ansanm pandan m ap manje. N ap gade m k ap manje, m konnen w grangou, men domaj mwen pa ba ou. Ok, jodi an la nou pral fè yon ti diskisyon. Nou pral fè yon ti diskisyon sou, I don't know. Mèsi avèk ou menm ki deja abòne sou chanèl mwen an. Mèsi avèk ou menm ki deja kite yon kòmantè, ki deja pataje chanèl mwen an e ki deja renmen videyo m yo. Mwen di w mèsi avèk ou menm ki fenk parèt e m swete se videyo sa k ap fè w vin abòne sou chanèl mwen an e videyo sa tou ka fè w kite yon kòmantè. Mwen di w mèsi bokou pou pasyans ou ansanm avè m. Mwen p ap ka lage videyo tout tan paske mwen se yon moun ki vrèman okipe. Men m ap toujou fè efò. Petèt yon fwa pa semèn oubyen yon fwa chak 2 semèn m ap lage yon ti bagay pou nou. Rete branche avè m, ann fè yon ti pale. Ok, jodi a nou pral fè yon diskisyon sou, de kisa m ta pale la? Kòman pou fè konnen si mennaj ou ap twonpe w? Premyèman, daprè mwen menm, depi w wè misye kòmanse ap ba w eskiz, espesyalman nan lè li konn pale avè w nan telefòn, m ka konprann li ka pa gen menm, li ka pa gen menm, li ka pa gen lè, menm lè a, chak jou. Men, depi w wè fason l chanje, l ap di w chak lè w rele l, li pa janm pran apèl lan, li toujou di w kounye a, mwen pa gen tan, mwen te bizi, mwen t ap dòmi, mwen t ap regle yon bagay, mwen t ap dis, mwen t ap dat, ou mèt kòmanse ouvè je w. Paske, an reyalite, pa janm gen moun ki twò okipe pou yo pale avèk yon moun yo apresye, yon moun yo renmen, yon moun ki chè pou yo nan lavi yo. So, pa gen moun ki janm okipe 24 sou 24 vre, 7 sou 7. It's impossible. Li pa posib, ok? Depi w wè misye kòmanse ap di w sa, ouvè je w. M di w ouvè je w, pa ouvè je w pou w wè egare. Dezyèm bagay, ou ka konnen si misye ap twonpe w, se lè lè l bò kote w, ou di mwens tou, lè nou soti, swa w al lakay li oubyen l al lakay ou, telefòn li toujou fèmen, oubyen toujou sou silans. Sa pwouve ke lè kliyan yo rele l, li pa vle w konnen. Paske li konnen kanmenm li gen lòt randevou avèk lòt moun. L ap toujou, li pa ta vle yo rele prezans ou epi pou li menm li pa ta ka pale avèk lòt moun sa a oubyen lòt moun sa yo li bay enpòtans nan vi la. Depi w wè kòmanse ap fè sa tou, kale je w. Chèche konnen, veye anwo, veye anba, ok? Bondye fè m pale w, m bat pou w pa tande sa m ap di w la. Twazyèm bagay. Pwason an bon, m pa kache di w sa. Twazyèm bagay ki pou pwouve w ke mesye ap twonpe w. Li pa t janm konn renmen soti lè wikenn. Li jis rete konsa chak wikenn l ap di w, oh, m anvi soti, m pral soti avèk zanmi m, m pral pran yon ti plezi, m pral nan ti, m pral fè yon ti bwè. Epi l pa konn bwè non, dlo sèlman l bwè wi. Oubyen tou, oh, m pral wè yon kouzin, m pral wè yon kouzen. E w konn tout fanmi l yo. Li pa menm alèz avè yo menm. Kòman l pral fè al wè yo? Tout tan chak wikenn kounye a. Li jis rete konsa l anvi al wè tout fanmi l. Li jis rete konsa l anvi soti. Li soti, li soti, li soti, li soti. Epi l abiye, l santi bon pase. Pase kisa m ta di la? Moun nan santi bon pase sa w pa konnen. M pa di pou moun nan mache santi swe non, e pa sa m vle di. Men, chanjman lè l pral rankontre avèk yon moun espesyal, avèk lè l pral wè yon kouzen, yon kouzin, Se de bagay konplètman diferan. Katriyèm bagay ki pou fè ou sispèk ke l ap twonpe w. Moun nan li menm li toujou sispèk. Li pa ka kite telefòn li kote w la pou yon segonn. E kòmsi m ta di w gon bagay nan telefòn nan l ap kache, gon foto oubyen yon mesaj oubyen kèlkonk. Li toujou ap veye si telefòn li p ap sone. Li toujou sispèk. E kòmsi li la avè w men la kòmsi l ap veye anwo, l ap veye anba. Paske l pa vle w dekouvri yon seri de bagay. Yon lòt bagay ki ka fè w ou gen yon ide si moun ap fè yon bagay dèyè do w. Li te konn mennen w soti pou yon rezon pou yon lòt. Li jis pa enterese, li pa enterese soti avè w ankò, li pa enterese fè anyen avè w ankò. Li jis vle rete nan li menm. Li di, oh, m fè sa tout tan, si m pa fè l jodi a, si m pa fè l mwa sa, si m pa fè l pandan 2 mwa, si m pa fè l pandan 6 mwa, kot pwoblèm nan ye? Li gentan wè tout bagay se yon pwoblèm kounya. Bagay sa yo dwe fè w ouvri zye w. Pou w di, gon bagay ki pa mache byen. Lòt bagay ki ka fè w konnen si ti konpè a vle pran w pou egare ankò. Planifye vakans li san li pa janm mete w okouran. Se on 2 jou oubyen 3 jou avan l al nan vakans, li di w, a, cheri, m pral fè on ti vakans la avèk kèk zanmi. Ou pa t janm konn bagay konsa. E li pa t konn fè sa deja. Li jis rete konsa. Li chanje, li chanje fason, li chanje behavior li, li chanje konpòteman l. Li jis chanje tout bagay. Lè w wè bagay sa yo, m pa voye w al fè zen, m pa voye w al goumen, m pa voye w al fè diskisyon avèk pèsòn. Men, sa pou ta fè, si w entèlijan, swiv li, ba l yon ti fil, ba l yon ti fil long, yon ti kòd long, jan yo di bagay lan. Lè w santi ou prè pou pale. Paske dèfwa lè nou pale kon bagay fenk pase, li vin pèmèt ou pale avèk anpil emosyon, avèk anpil raj. Ou ka di sa w pa t dwe di. Ou ka aji fason w pa t dwe aji. Ou ka repete sa w pa t dwe repete, etc. So, ou swiv li, ou swiv sitiyasyon an, konpòteman l, etc. Epi ou tann yon bon moman pou chita ou pale avè l. Mande l esplikasyon, m konnen yon entèlijan li p ap janm ba w esplikasyon. L ap di cheri se pa anyen, bla bla bla. Li pral di w toujou ap plenyen de tout bagay. Lè l pral di konsa, tout bagay, tout bagay pa nòmal. Se lè l pral di tout bagay sa yo. Men, ou menm ou pa egare. Ou konn lè bagay la ale byen, ou konn lè l pa ale byen. Kidonk, medam, se pou nou toujou kite zye nou ouvri avèk mesye yo. Paske yo trè, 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 trè entèlijan. Kounye a, yo gen ekstra kouzin, yo gen ekstra matant, yo gen ekstra sè ou pa t janm konnen, yo gen ekstra tout bagay an jeneral. Kidonk, se pou nou rete vijilan. Rete vijilan. Si nou pa fè sa, zafè gade nou, Bondye fè m pale nou. Ebyen, mwen di w mèsi deja paske ou pral pran tan, ou deja pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye silvouplè, kite yon kòmantè pou mwen, abòne avèk chanèl mwen an, pataje, epi renmen videyo a. Pataje avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Envite yon zanmi w vin abòne sou chanèl mwen an, tanpri. Mèsi bokou. A la pwochèn. Se te zanmi pa w, Ti Klo.